o Bondye. Pa gon moun ki ka ban m anyen non mesye. Maten vant mwen ap mouri dlo menm. M telefòn mwen si m te jwenn vann bagay m grangou sa twòp nan bouda mwen. Demwazèl, silvouplè. Men m pale w. Wi sa. Nan konsa n ap pede pèdi chans. M rele w, w ap fè stil. M pa ret avè w, m ap pase ou rele. Vini yon bagay m ap rakonte w. Sa w pral konte m nan? Vini. Kondi sou m te ye? Zafè w. Ou wè jan m ye la, men ou wè ale kay mwen m ye. M apèn vini la. Ok, m jis bezwen yon moun, m gen machin, m genyen tout bagay, lakay pa m pa gen anyen w bezwen w pap jwenn. E m gen kay pa m, ou wè m vini la, m ap rele w w ap fè stil. Zafè w, chans ou w ap pèdi. Enteresan. Sètadi ke m pa yon moun ki kòmsi nan pil pale anpil. Paske m konn m gentan wè yon bèl timoun ou ye, ou bezwen yon gason pou fè w erez, nèspa? Tankou lakay pa m, ou wè avè m, pa gen soufrans menm. Retouf mwen, retouf mwen genyen, prèske l ka menm fè manje pou kò l. Paske sa kouran l ye, ou pa nan pase mizè. Afè mache a pye, pou pye w ap sal, bagay sa yo pa gen, sa fini. Depi wè w fin rankontre m nan la, ou wè m vin la, se yon ti tan m vin pran la, a di tout sa w te ka, yon fi te ka bezwen, ou deja jwenn tout. Enteresan. Konprann? Ok, m te tou parèt brèf, m pa t di w kòman m rele. E mwen se MB Love. Milou, anchante. Ok, ok, dakò Milou. Monchè, ou wè non an tèlman ale ansanm avè w, waw, m pa konn kòman ankò. Dakò? Gen yon nèg ki tèlman ale ansanm avè w. Oh, a pòte bò kote m nan la men. L ap di a e vre? A bon, m di w wè misye pa janm pale manti. Wè tout sa w wè l di, e wè tout sa w wè l ap di yo l konn tout e l pa janm pale manti. Di 25 goud vin mande w la e pa 25 goud. Pa gen m grangou la banm 25 goud non la. Ou pa di sa kote w te ye pa m pa janm wè w. Ah. Hein? M pat la, ou konnen m pat la monchè. 25 goud mande w ban mwen l bòs. Si w pa gen monnen m ka pran l, ou konnen m pa vòlè m ka ban mwen l m pral chanje l. Ah monchè ou wè m ap pale menn e pa nan moman w ta vin mande m kòb menn. Mwen ka bal 25 goud. Pa wè pou kisa non. Wi, e pa manti non ti cheri, m grangou la wi. Ban m, wè, si w pa ban mwen l, m pral kot mèt kay la, m pral di mèt kay la tout bagay. M pral di l konsa, ou pa vle peye l, ou gen kòb, e peye ou pa vle peye l. Epi tou, Se madanm ou ap goumen m tande madanm ou tap pale anpil li tap di konsa recho a pa gen pa gen chabon pou achte chabon. Manti misye ap di wi. Wa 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 jere afè w map fout di tout bagay ou pa vle banm 25 pou m tap jere sa pou ou pa fout. Pa fout fè w ki byen. Men kaka.